Yè, mwen te eseye fè yon live kòm dezyèm nimewo pou n ap boule sa k pase a, men li pa aparamman byen ajiste. M pa menm kenbe kontni yo menm, bon, petèt se mwen ki te mal fè li, epi n te gen yon ti pwoblèm teknik tou. Mwen byenvini tout moun nan dezyèm nimewo a. E mwen vle remèsye tout moun ki entèraji ansanm avèk nou, yon fason oubyen nan yon lòt. Gen moun ki ale kote nan espas piblik yo, kòmantè, share, like, konsa. Epi gen moun ki vini nan DM nan menm, ki pale ansanm avèk nou, gen de sijesyon, tout sa. Pami yo, videyo twò long, m pral gade m wè si videyo te ka yon ti kras pi kout. Dezyèm pwen ke m ap fè la maten an, se, m te bliye fè sa nan premye videyo a, se envite moun yo al like paj la espesyalman, paj NABSPA, n ap boule sa k pase a. Gen moun menm wè ki vizite paj la e ki pa like paj la. Mwen konprann ke yo di Ayisyen yon ti jan diferan ant sou yon seri daspè. Pa egzanp, sou rezo yo, nou renmen sa moun renmen deja. Sa ki gen anpil views, blablabla, etsetera. Men, mwen, bon, m konn sa, men m te vle ale òganik. Nan premye videyo a, m te tou di sa ke nou rekòmanse apati de 0, 0, 0 followers. Kisa lòt moun yo konn fè? E nou tout konnen l. Nou ka fè l tou. Defwa se yon link piblikasyon ke yo fè, epi y al sou yon seri de platfòm pou y al achte views, like, followers. Followers lan menm se li fèt sou paj lan, men views ak like yo, yo fèt sou post yo. Epi yo annik chache link epi apre sa, Bangladesh, Chinwa, tout lòt nasyon ap like, epi gon aparans ki fèt nan je nou. Dezyèm lòt bagay ke yo konn fè, yo konn itilize yon non atis. Epi apre sa, lè yo twouve l pare, yo vire. Twazyèm lòt bagay lan se clickbait. Clickbait lan se lè yo mete de tit akwochè. Ke se swa kòmsi tankou yo ekri li, tape, de bagay ki ekri, ou di mwens avèk foto. Se kòmsi tankou ou gen dwa wè yon sòt de yon ekip foto ki, kòman m ta ka di sa, ki reyini ansanm. Jodi a, kòmsi, kòman m ta ka di sa, kiyès ki prezidan peyi a, li ta ka Laurent Saint-Cyr, epi bon, nan menm imaj an filigram ke yo mete sou videyo a pou w klike an, e wè w wè kòmsi yo mete plizyè lòt moun, blablabla, bagay konsa, so, yo clickbait, yo mete yon tit akwochè, ke se swa, defwa yo ekri li, defwa tou se imaj, yon imaj yo mete an filigram. Nou pa vle al la, nou vle rete òganik, se poutèt sa nou mande moun yo ale like paj la, pou ke nou avanse. Dezyèm rezon ki fè n sipoze like paj la, mwen genyen yon store ke m t ap travay sou li ki pou fè brand nan mache, ki gen mayo, bagay konsa ki, mayo hoodie, ki genyen non NABSPA. Mwen sèten ke mwen gen de moun ki t ap renmen achte li. Epi mwen pa ka entegre store a anndan platfòm TikTok la. Notamman, li p ap janm ka mache sou platfòm pa m lan. E platfòm NABSPA menm, li poko gen kantite, li pa gen elijibilite pou sa. Epi, nou gen paj YouTube tou, li pa gen, nou poko gen elijibilite pou sa tou. Sa nou pral fè, dezòmè nan tout videyo ke nou pral sòti yo, n ap mete link lan pou moun ki ta vle achte, toujou achte mayo. Ou di mwens, e n ap mete link tou, pou moun yo al like paj NABSPA, pou moun yo al like chèn YouTube lan tou, pou ke nou rive nan nivo ki pou pèmèt ke nou genyen kantite moun ke nou ta ka gen bezwen yo. Epi, mwen gen des anons. Mwen te di ke platfòm sa vin nan ti jan presipite, menm si m te gen ide a avan, se pa rapò avèk yon travay ke m ap fè avèk yon travay ke yon sikològ ap fè avè m. Mwen di l konsa, men li pa twò fòmèl nan sans sa, pou m ta rele l travay, paske se jis yon entèraksyon, se yon zanmi, yon ami de la famille. Epi, nou jis ap entèraji ansanm, epi se pa yon sikològ ki pratikan, k ap pratike toujou. Li t ap ede m, epi li te di m konsa, vin degaje panse m, degaje sa k ap pase nan tèt mwen, eksperyans pèsonèl mwen ka ede, bagay konsa, tout sa. Men, mwen vin gon lòt, gen yon seri de lòt bagay k ap rive, mwen, genlè m ap met bagay sa yo sou poz, paske mwen gen des envitasyon, mwen gentan gen posibilite des envitasyon ke m ka fè a de moun. Notamman, mwen gen ti frè m ki medsen, jinekològ, ki gen pou l vini, nou gen pou mwen resevwa l isi a la. M ap eseye gade mwen kòman m ta ka fè live yo pi pwòp, pi bon, epi pou m pa ale wè jan m te fè l yè a. Epi pou m resevwa ti frè m, medsen, jinekològ, ki pou nou, ki pral vin pale la. Mwen bezwen asosye l ansanm avèk yon fi. E kòmsi tankou se yon fi pasyan, etsetera. Epi li menm jinekològ, epi mwen menm, bon, la, nou la, nan mitan. M ap modere. Mwen genyen DJ Paradise, li menm li pale piblik, anba pòs yo, nou ka wè yo. Nou, se zanmi mwen, se yon DJ, bon DJ. Yon trè bon DJ, epi bon, misye pare pou l vin la ansanm avèk nou toujou. An twazyèm, nou genyen, mwen gen yon Kongolèz ki byen avè m depi tanto 12 an konsa. Epi, bon, nou pa t gen nimewo WhatsApp ankò. Lè l gade de piblikasyon ke m ap fè sou Facebook, epi li nan kontak ansanm avè m la. Pou ke la ankò, m gentan fè l yon envitasyon. l ap vini. Se sa. Pou m fè yon ti kout pase sou kesyon sante mantal ke m t ap di an. Lè, depi tanto dezan, m ap viv ansanm avèk izolasyon sosyal. M santi m vrèman izole. Se pa moun ki, trè pe de moun ke m genyen bò kote m yo, se pa yo m te genyen 10, 20 tan de sela. Sa vle di vin gen yon chanjman. Epi, se pa moun ki renmen, m pa gen fanmi, moun de san ki avè m, bagay konsa. Donk, sa te yon ti jan pote m. Strès kotidyen, anksyete ke yon moun genyen, kòmsi tankou gen de paramèt ki fè ke ou oblije ap panse a yon pakèt lòt bagay ki pa depann de ou. Se pa kòmsi tankou mwayen yo pa nan men w. Lòt bagay ankò, m te yon ti jan bipolè, paske m t ap eseye reflechi avèk de sitiyasyon. Kounye a, tout sa m ta ka fè kòm pwojè, mwen ap eseye asosye l a yon sitiyasyon oubyen avèk yon lòt sitiyasyon. M di, a, si m la, sa p ap mache. Si m pa, ban m tann mwen pa la pou m fè tèl bagay, ban m fè tèl, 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 tèl bagay. Donk, w ap reflechi ant de sitiyasyon, tout moun konnen ke se yon dilèm ye, se pa yon bagay ki fasil. Ok? Lòt bagay ankò, gen depresyon, epi genyen medizans, kalomni, moun k ap pale mal, moun k ap di yon seri de bagay, epi ladan yo tou genyen, gen trayizon. M pa vle videyo a fè 10 minit. M pral fini l la epi swit videyo a se pral m pral pale de yon moman ki te pi difisil nan sitiyasyon an epi kote limyè a sòti nan tinèl la selon psikològ la li di m bon nan sa w rakonte m la men kote limyè a sòti nan tinèl la donk se sa m pral nan pwochen nimewo a se sa m pral fè m pral pale de kote sa kote ki te pi fè nwa a e entèraksyon m ansanm avèk sikològ la ki fè ke mwen definitivman vin la e avanse pi vit nan pwojè ke mwen menm mwen te genyen yo. Tchaw! Pa bliye like paj la epi pou nou ka eseye entegre store tout lòt bagay ke n ap fè anndan paj la. Mèsi bokou. Randevou pou pwochen videyo a. Tchaw! Bye bye!